tu as envie de dire. Sèl sa m anvi di. Alò, se pa sa m te anvi di, c'est tout. Men m te kòmanse pa sa m te ka pase, brèf. Te ka pase, brèf. Yo, talè, sa gen la? Sa w di la? Ou konn ap pran son vwa sa manman kaka fout fè m, men. Sa l fè w? Ou pa sou moun ou? Ou menm ki yon bon jènjan. Sa w fè la? Sa w fè la menm? Yo, bon, se pa sa w fè la menm? Sa m ap fè la? Lage m ap fout kaka yon kout wòch menm. Ann fè yon ti kanpe la pou n ka pale plis. Ok. Epi, ti sa tèlman enpresyone m. M byen kwè ou ka remake kiyès, paske, wè, li se yon ti seksi. Li nwa, li gen bèl ti je. Men, li pa twò gen bouda non, ou konnen. Bèl timoun li tou. Men, li gen yon ti sote nòmal. Sa tèlman enpresyone m. M fin pale ak ti pitit sa yon lè. Depi lè sa, e sèl li menm kòmsi m santi ki te ka rann mwen alèz. Depi lè sa, ti sa tèlman domine m. Ou pa konn kòman l rele? Non, m pa konn kòman l rele non. Se jis, yon sèl fwa m te konn avè l. Kan m t ap pale, te gen yon ti fi ki te vin fè yon trouble. Ti fi a te toujou kraze mitan li. So, depi lè sa, fò ta di ti fi la tou rode lòlòj mwen. Depi lè sa, m tèlman santi m mal alèz. Kò m pa bon kote, franchman. Se kòmsi se yon bagay, se yon relasyon ki te gen ansanm epi sa vin pase konsa. Franchman, tèlman m enpresyone. Ok, m ka poze w yon kesyon? Wi, wi. Sa k pwouve w ke demwazèl la renmen w? Petèt li ka pa menm kounye a men m panse demen aprè demen m ka fè l renmen m paske m se gason deja bon m gentan gen priyorite a sou li, donk m ka fè l renmen m. Ok, yon dezyèm kesyon. Sa k pou di demwazèl la pa okipe deja? So, e se sa tou but li ka okipe epi mwen menm, si m renmen l, m ka jere tout fason m posib paske desten m kounye a se gen l nan vi m but m panse ke m ka fè tout mwayen posib pou m posede l. Si gen mennaj, se mennaj la pou m kidnape. Paske si m pa kidnape l oubyen m ka fè ti, paske m renmen fi a, fò m posede l. E sa k reyalite a. M renmen w, fò madanm mwen, m pa renmen w, yon lòt nèg ap, men depi m renmen w te gen 20 nèg, fò m fè touye tou le 20, paske tout yo renmen se pou m posede l. Waw. Poukisa w pa chache yon moun ki renmen w, yon moun ke w konnen ki bezwen w? But mwen m vle tout moun ki vle m, e m renmen tout moun ki renmen m. Men tout rèv mwen se pou m gen yon bagay ke m bezwen, yon bagay ke m renmen. But mwen si m renmen l, se chwa m, se dwa m pou m gen l. E m panse moun tou ki ka twouve sa nòmal. Ok. Dakò. M anfòm, e jounen an? Sa fèt mwen byen. Kò m tèlman pa bon, m gon fyèv k ap kraze m. Kote m chita? An pasan, kòman w ye menm? Ah, m la, m poze. Ou lage m! Ay, pa lago, nou pa gen tan. M pa wè medam yo. Tèm nan menm mwen m pa wè yo tou non sè m konnen m pa gen tan. Tèlman gen pwoblèm. E nou menm ki pou distrè m avèk ti telefòn nan. Ou lage m, lòt yo lage m, sèlman ti telefòn nan. E m wè jan m soti la, m wè besti an soti pou l ban m pwoblèm tou. Tout moun lage l nan kò m wi pitit. Sa k fè sa menm? Ah, genlè konnen m ka touye tèt mwen. Pa blo m non, m konnen w bay manti. Non, bon m di w m pa bay. Ton bay manti. Sa w genyen? Bonswa medam. Bonswa. Anfòm la? Sa vle di se yon kote m bezwen la medam. Moun bò isi a n ye? Non, m pa konn bò isi a non. Gade si nou pa nan kote men gon lopital yo di m ki anba sa la bon. Nou pa fin ban m ri a menm byen non men nou konprann? So sa k pase menm, sa k genyen menm? M pa konn bò isi a non, m pa konnen non. Sa vle di nou pa ka endike m menm menm? Nou pa konn anyen nan zòn nan. Sa vle di menm yon vigil nou pa ka montre m la menm? Non, m pa konn anyen. Chè, men. Se lavi chè. Enben oke medam. M grangou, sa fè kite lakay la mwen la. M fè manje vit anndan. Ok. Ou al manje? M grangou. Talè nou pral manje ansanm talè, ann fè ti pale. Ok. Kijan jounen lekòl la te ye? Pafètman byen. Poutèt mesye a pral sanble a yon vòlè. Non, li pa vòlè non. Ekspresyon vizaj mesye a ban m vizaj vòlè, mwen menm m pa konnen. Yo pa konn idantifye moun sou vizaj men jan l ye a m pè. Li pa vòlè, l son moun li pa jwe a moun men li pa vòlè. Mwen te travay, mwen te tèlman travay e m konprann. Anfèt, jodi a m pase tout tan m nan klas la, menm nan rekreyasyon m pa t soti. Antoulèka sista, m fyè de ou. Mwen menm tou freo. So, antoulèka, ou te ban m 7 premye kontwòl. Ou wè, nan kontwòl sa depi ou ban m 9, m gon sipriz pou ou. Ah vrèman freo? Wi. M ap ba ou. Jan m ap tranble la tifi. Ou pa vè menm menm sezi tou pitit men l pa vòlè non. Jan m gen bouch m resi pè. Ou wè anojou bon manman m t ap joure m anndan pa t fè m pè jan mesye a rete. Li son moun e bagay di li regle. Kisa? Kan jis bezwen tiye yon moun ou bal kòb la pou l elimine moun nan pou ou. Epi tou li di w saj, ou rekonèt li wi. Konn wè mesye a men l pa vòlè. Tèt chaje pitit. Antoulèka sista, pa gen salitasyon a moun sa yo. Paske moun isi a pa gen bon vizaj menm menm. Yo ka pran w pou li, mwen m panse zanmi m gentan ta pral demake w. Non, mesye a pa vòlè. Kèlkeswa. Antoulèka, ann sòti non. Yo ok dakò. Pitit o, fanm gad anndan anvan. Zafè yo lè yo pa wè m y ap mande. Y ap ban mwen. Ebyen, ann al manje non epi pou m. Ok freo. Yo, yo, sa k gen la? Yo, dat m ap rele w la, men. Sa w konnen? Kisa? Ban m bòs epi tou papa, sa pa anyen menn. Ou konnen yè papa m pran poto nan pwogram nan? Ya men, pran gwo poto mwen wè. Ah mwen. Yo, ban m di w, mwen pase papa, yo, m pa ba w manti, wè poto sa m pa regrèt li. Paske ti manzè toujou la. Men, m jwenn yon lòt ti bagay pou lè, ti manzè gen bèl bak frè. Yo! Sakaje l, sakaje l anba dwèt brother. Alèz. Yo, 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 bro, ban m di w, yo, yo. Yeah, ban m, m ap rele w, m ap rele w, nigga. Yeah, m ap rele w. Ey, koupe. Bay m ba l chè. An pasan, ou bèl chawony. Wi. Kisa? Pase premye fwa m wè w je konsa sou katye a. Vrèman? Yeah. Ou pa t ap di anyen ankò? M panse m gen anpil bagay pou m di w la, cheri. Yeah. Dayè mesye, m pa kanpe sou sa w kanpe a la. Dayè m gen bagay kòb mwen m pral jere la. Ou kanpe m sou wout mwen. Kòman sa, cheri? Bon, depi kilè? Waw. Bon, te ka ban m pèmisyon m di w? M di w sa deja wi, m gen bagay enpòtan m al jere. Gen bagay kòb mwen m pral jere. Kòm m pa ka fòse w, men m panse pwochèn fwa m ap kwaze w kanmenm. Dakò. Pase yon banas kanmenm, mwen pa nikèl. Bon! Sa m ye, Dye m ye? Alò, m pa di w se Dye men m plis gade w kòm yon zanj. Eskize wi, ban m di w, ki katastwòf ki gen nan syèl la ki fè w ateri sou tè a? Oh, m pa konnen non. Alò ke m tande yo di zanj pa viv sou tè alò pou mwen menm m se yon zanj. E vre? E alò, mwen vle konn kiyès ou ye alò. M pa ni youn ni lòt, m jis yon moun. Alò, m te gade w pou moun, m pa t gade w pou yon choz ni yon bèt. Se pa malè. Se pa malè. Mesye o, apa kaka ale l kite m atè l pa menm leve m menm. Gade yon kaka mesye, e chans m pa genyen, m sot kwaze yon salopri pi devan, kounye a menm kwaze yon ranstay devan, hey! De bouda kaka menm. Antouka, flop. Oh! Resan! Men ni papa. Di m sa k ap fèt non papa. Yo, trip. Yo, m sot kote a malpwòpte lòt bway sa la papa. Ti malpwòpte non resan papa. Oh, se abise. E pou k pral poze papa. Sa w gen? Poukisa w pa poze w? A monchè. Chita papa. Yo, m tèlman ap fè analiz avèk ti manzè a tounen boulo a ti manzè nan panse m te chita a. Poze w. Yè m pran poto frè. Men m pa regrèt sosi. Kwaze dènye ti grenn bitch. M pran kab. Wè mwen m tèlman rele bonè. Men gade pou wè. Te fè mwen ti chaj monchè, te fè mwen ti chaj. Wè tout sa fè m ap ba ou. Yo, m rele. Lè m rele w, m pa jwenn ou. M tou kou pou kò m. Pran moto lage. Yo! Yo! Ledi an men gwosè bouda manzè men. E manzè gon ti wotè bagay, bagay, mo bagay, bwat nèt bagay la. Ah bagay ti tan m piko bagay, bagay. Yo, m pral di w dwèt, m dwèt. Talè m sot kwaze yo nan kò la. Wè m pa pran nimewo l. Wè, m pa di m pa pran poto non baz. Imedyatman m pral pran poto papa. M konn poto, m konn jwenn, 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 jwenn. Met men dèyè kou baw! Li di poukisa w ban m poto? Ou pran ban m kou tout bon. Ah chè. Yo, m pale bon, se papa sa k gen menm, sa k gen pou mwa sa frè. Ah papa, e bagay la se men kle mòg la papa. Pou pwogram mwa sa se plumen, plumen, plumen. Pote m kle a papa. Wè kraze. M ap nan telefòn. Wè kraze. Yo, an menm tan papa, wè pandan w ap pran ti jèn jan. Yo, wè. W ap jwenn yon lanmou sou sa pi rèd ke ou. L ap domine w anpil, lanmou sa ap domine w. Ou domine my nigga. Non m pa domine, mwen kraze m pral kraze. Yo, jan m domine nou papa. Antouka papa, al kraze nou papa. Kraze sa frè. Anpil love mon leno. Yo, pwogram nan, m ap M ap pull up an bèt. Aliv. Gwo bout bèt. Anan bay dominasyon lanmou an menm papa. Ay bay kou, bay kou, bay antouka. Kaka kraze, apral kraze kaka parèy li. Depi menm lè m wè ti mantal, ti mantal gentan domine m anpil e mesye shit. Èske li domine m konsa oubyen menm shit mesye. Sa m ta fè nan ka sa menm? Piga manzè nèg ka lajan nan men nou menm. Kòm m pa gen lajan li wè sa menm. Shit manman. Mesye sa pa fè m posede fanm nan men. Sa ap domine m menm. Oh. Yo a gen menm wa. I'm not di la menm. Yo, on lanmou k ap domine m koulè. Dominasyon lanmou. Yo, men, on ti fanm mwen avè men, kareman men. Kwè frè fanm nan voye bè sou mwen menm. Voye bè sou ou? Wi men, se frè fanm nan fè m tankou bè menm. Ou nan grande avèk kaka. Men, yon timoun ye men, lè wè kote mwen fò m ba l yon zoukoulou kanmenm men. Ou renmen ti manzè? Non, men, wè, ti manzè anndan lekòl la, li t ap bay, menm mwen ti manzè ap bay ti poul, bay, ou konnen. Ti fanm nan bay manti, wè ti fanm nan pale pou lòt, lòt fanm nan ap fè kapris li menm. Se konsa tenten sa yo ye. Wè lè w rele de fanm, Sa k pi lèd la ap di, ou pa wè m twò prese, ou pa wè m twò prese. Lè w wè nan ansanm wele youn wi, sa k pi lèd la p ap rete. Men si w wè sa lòt la te lèd, papa. Yo menm. Non, men li pa de bèl timoun menm. Kòman se bi pa fè avèk fanm nan menm? E frè fanm nan ki vin voye kaka sou mwen menm. Kèt men, ou pa jere si w wè sa, ou pa jere. Ah, mwen pran fanm mwen piti a menm. Ah, men. E vre menm, wè piti sa menm. Ou sèl zoklo nan tèt baba. M pa manti avè l non menm. Konsa w panse jere piti a menm. Yo, konsa m ka jere. Ou renmen m antanke yon malpwòpte? M pa renmen l konsa baz. Wi, men piti sa ka jere w. Tou sèl zoklo nan tèt li. Ah monchè.